Atake. Bref, c'est une série d'attaques ciblées contre les signataires de l'accord du 11 septembre et particulièrement contre les membres de la commission de dialogue du 11 septembre et aussi contre des membres du gouvernement. Men, Mèt André Michel, nan entwodiksyon an, ou eksprime senpati a de moun ki viktim de ensekirite, de zak de banditis, men senpati sèlman de la part de André Michel k ap soutni on pouvwa. Donk nou panse ke ou mye plase pou ta kapab sigjere e enfliyanse aske genyen de desizyon ki pran pou kanpe sitiyasyon sa. Anplis nou sonje fas a Jovenel Moïse ou te di ke li prale e nou pral mete sekirite nan peyi a e kidnapin ap fini. Et effectivement, nous devons reconnaître, et je dois profiter de cet espace pour féliciter les efforts de la police. La police fait des efforts extraordinaires. État-major la police a fait des efforts extraordinaires face à cette situation de kidnapping pou mete yon minimum de sécurité nan peyi a. E se sa k fè mwen, mwen pa janm dakò lè moun ap eseye krache sou travay lapolis ap fè. Lè m di mwen menm nan, e se pozisyon nou antanke estrikti politik, nous supportons le travail de la police. E la vérité, si n ap pale de insécurité, il faut faire le diagnostic et il faut faire le bon diagnostic. Le diagnostic, c'est quoi? Pendant les 10 dernières années, pendant les 10 dernières années, le pays a été gangstérisé. Et la gangstérisation du pays, mete gang nan chak kwen peyi a, se te yon politik ke l te ye. E depi lè premye chèf PHTK a monte sou pouvwa a, rive sou Jovenel Moïse, c'est la gangstérisation. Mentnan, jodi a, les gangs ont pris le contrôle du territoire. Pa gen yon katye nan Pòtoprens kote pa gen yon chèf de gang. Pa gen yon kote nan yon depatman nan peyi a kote pa gen yon chèf de gang. Cela veut dire quoi? Nou gen yon eritaj de gangstérisation e m kwè nou tout nou te souzestime eritaj sa a. Mentnan, jodi a, se la solisyon, sa la pli fondamantal. C'est au gouvernement, c'est à l'État qu'il appartient de mettre de l'ordre. Se Leta ki pou kraze fenomèn gang nan. Se Leta ki pou bay sitwayen yo sekirite. E nou konstate ansanm avèk mwen, Leta rive yon kote, Leta konstate ke avèk les moyens du bord, avec les moyens existants, avec les institutions nationales telles qu'elles sont aujourd'hui, yo pa kapab bay sekirite, e Leta oblije solisite yon èd etranjè pou vin ede yo kraze gang, ede yo mete sekirite nan peyi a. E sou pwen sa a, je veux préciser notre position. Lè bagay sa a t ap diskite nan Konsèy dè Minis, Ricard Pierre, qui est le représentant officiel du SDP au gouvernement, nou diskite kesyon. E nou rann nou kont, la vérité, c'est que l'État haïtien, la République d'Haïti, avec ses propres moyens, avec notre police telle qu'elle est aujourd'hui, sans les moyens adéquats, avec un effectif aussi réduit, nou rann nou kont ke nou pa kapab rezoud pwoblèm sekirite a pou kont nou. E sa k fè, nou aksepte siyen cette résolution pour demander une aide internationale pour nous aider dans la lutte contre l'insécurité, pou ede nou mete lòd nan peyi a. E jodi a, mwen kwè majorite pèp ayisyen an ap tann kout men sa a, paske nou rekonèt, se vre, polisye yo de bòn fwa, yo fè des efforts, men yo pa kapab. Paske kantite gang ki genyen, kantite gang ki gen nan peyi a, fò nou rekonèt nou pa ka rezoud pwoblèm nan pou kont nou, nou bezwen yon kout men etranje. Menm jan, a un moment la durée, nou te bay Lèzetazini yon kout men, Savana, nou te goumen ede yo pran endepandans yo, konsolide endepandans yo. Menm jan Lafrans, a un moment de la durée, li te pran yon kout men nan men Lèzetazini pandan la Dezyèm Gè mondyal, lè yo te debake an Nòmandi pou ede yo mete Alman yo deyò. Aujourd'hui, aujourd'hui, c'est clair, nous avons besoin du soutien de la communauté internationale pour résoudre le problème qui est en face de nous, paske nou pa ka rezoud li pou kont nou. Donk, Mèt André Michel, avèk tout gouvènman l ap sipòte a, dakò ke yo fayi a misyon yo. Écoutez, il y a deux choix. Se yon bèl kesyon ou poze. M panse se yon kesyon de fon. Aujourd'hui, Nous devons avoir le courage de constater que Leta ayisyen, la police nationale d'Haïti pou kont li, avec ses maigres moyens, avec son effectif très réduit, avec son manque de financement, nou se yon peyi ki pòv, fò nou rekonèt ke nou pa ka fè travay la pou kò nou. E se pa nou menm ki koz. Se paske gen yon akimilasyon de sitiyasyon. Se yon peyi yo gangsterize. Nou pa t janm konstwi yon fòs de polis solid. Nou pa t janm vrèman priyorize la sekirite. E pandan les 10 dernières années, PHTK chwazi mete gang nan tout peyi a. E jodi a, nou pa kapab fè travay la pou kò nou. Ceci est tellement vrai, Barbecue avèk lòt chèf gang yo, yo sot bloke gaz la nan Varreux pandan plus d'un mois et demi. Se sa ki pwovoke kolera. Se sa k fè lopital pa ka fonksyone. Se sa k fè Radyo Karayib oblije modifye pwogramasyon l. Nous ne sommes pas en mesure de faire travail seul e nou pa gen pou nou wont solisite sipò zanmi nou yo. Évidemment, il faut des termes de référence, il faut définir la mission de cette mission, il faut définir le format de cette mission, il faut définir la durée de cette mission, men nou pa bezwen ap mete Desalin nou nan tèt nou, nou pa kapab. E si pou mwen, kominote entènasyonal la oblije vini pou ede nou mete sekirite nan peyi a, pou ede moun nan Sidès, nan Grandans, nan Sid, nan Nip, Leyogàn, pase Matisan, pou ede nou pran kontwòl peyi a, Kwadèboukè, Latibonit, pou ede nou kraze gang, se yon bon bagay. Yo vini 2 fwa deja an 30 an. Yo te vini nan yon premye fwa pou yo te ka fè Jean Bertrand Aristide tounen, paske se sa akò Gouverneurs Island nan di. E yo te vini an 2004 pou yo te kapab retire Aristide. An 2 fwa yo vini pou dè rezon politik, pou bay moun pouvwa, pou retire moun sou pouvwa. Jodi a, si pou yo vini, pou yo bay pèp la sekirite, pou yo ede n kraze gang yo, se pou nou aksepte. E m kwè majorite popilasyon an aksepte. E m ba w garanti, si w ouvri liy an la, ou mande konbyen moun ki aksepte pou blan vin ede n mete sekirite nan peyi a, w ap jwenn 90 pousan moun dakò. Mèt André Michel, ou di se eritaj PHTK an matyè de movèz jesyon an tèm de sekirite ki bay nou nivo de gansterizasyon ke nou genyen la a. E yonn nan chèf de gang ki soti de dènye ane sa yo se Vitelhomme Innocent nan Tòsèl. Misye nan yon deklarasyon l fè, li di ke l te konn rankontre avèk ou. Èske ou panse li pa ta enpòtan pou klarifye rankont sa yo avan ou fè bilan de gansterizasyon PHTK pandan 10 dènye ane sa yo? Bèl kesyon. Vitelhomme Innocent w pale a, mwen pa janm pale avèk Vitelhomme nan telefòn yon jou. Mwen pa gen telefòn Vitelhomme. Vitelhomme pa gen telefòn mwen. Mwen pa janm rankontre Vitelhomme yon jou. Sa vle di, mwen menm André Michel, m ap tou di sa pou tout moun, m ap fè politik, mwen chwazi fè politik. Gon seri d'aktivite ou p ap janm tande non m ladan l. M pa janm nan dwòg, m pa janm nan touye moun, m pa janm nan asasen, m chwazi yon liy. Tout batay politik mwen se avèk bouch mwen m fè l. Tout konba politik mwen se konba dyalektik. Sa vle di, yon moun kapab toujou voye Vitelhomme vin pale, vin ranse nan radyo. Men mwen, ou p ap janm kapab jwenn kote yon jou mwen rankontre Vitelhomme, pale avèk Vitelhomme nan telefòn. Je n'ai pas de rapport avec le chef de gang. M chwazi fè dwa, m se avoka, m chwazi fè politik e m pa chwazi rantre nan fenomèn gangsterizasyon. Se sa k fè w wè menm advèsè politik mwen ap di tout bagay, ou p ap janm tande yo di w m nan dwòg. Ou p ap janm tande yo di w mwen nan blanchiman. Ou p ap janm tande yo di w mwen nan koripsyon. Ou p ap janm tande yo di w m konn touye moun. M pa konn fè bagay sa yo. M se yon nèg ki clean e mwen batay pou m konsève yon liy de konba, yon liy de konduit. Paske mwen pa soti nenpòt kote, mwen se pitit yon sektè peyizan, manman m se te yon machann kenkay, oke, sa vle di yon antreprenè k ap vann kenkay nan Bèlans, nan Tyòt, e se yon rezon ki fè m byen avèk Rikan anpil, paske manman m te konn al fè komès lakay li. Papa m se te yon antreprenè agrikòl, papa m te konn vin vann trèf, papa m te konn plante yanm. J'ai été élevé dans la dignité. Gen de bagay m p ap janm fè nan vi m. Pase m ta fè, m ta prefere pann tèt mwen. Le jou pou m rantre nan dwòg, m ap touye tèt mwen. Le jou pou m voye moun tiye moun, m ap tiye tèt mwen. M p ap janm fè yo. Se yon nèg ki clean. Sa vle di, Vitelòm kapab kòmanse pale maten, midi, swa, si yo voye l pale, men jamè, m pa janm gen rapò avèk vwayou konsa, avèk delenkan konsa. E se pa sèlman Vitelòm. M pa janm pale avèk okenn vwayou, m pa janm gen rapò avèk okenn chèf de gang. Ou soti nan pèp la, a yon moman done ou te idantifye w kòm avoka pèp la. Donk jodi a nou wè w trè lwen pèp la. E si n ap gade reyaksyon yo la a, e pandan tout tan n ap pale avèk ou la a, e se pa t sa, se pa t konsa sa te ye avan. La nou ka pale de yon divòs. Èske w konsyan de sa? Ou gon yon divòs ant ou menm e pèp ke ou te ap defann a yon sèten moman an? Je suis toujours le défenseur du peuple haïtien. Men nan konba politik, gen de moman kote gen de moun ki deside divòse m avèk popilasyon an. Gen de moun ki chwazi fè de André Michel l'adversaire farouche. Si m gade kantite atak yo fè sou mwen pandan les 15 derniers mois, depi ke m te fin pran desizyon pou m siyen akò 11 septanm 2021 an nan non SDP, paske nou te estime se chwa sa a ki bon. Si m gade kantite atak ki fèt sou mwen, kantite bagay yo di sou rezo sosyo, gen nèg ki fè 200 kont Facebook pou atake m, gen ki fè 500 kont Facebook pou atake m. Men, on pourrait se poser la question, kisa André Michel fè? André Michel pa janm nan dwòg, li pa janm touye moun, André Michel pa janm okipe okenn pòs nan Leta, André Michel pa janm nan koripsyon. André Michel pa gen lajan. Men kisa l fè? J'ai signé un accord politique. Nous avons signé l'accord du 11 septembre 2021. Men, Mèt André Michel, avocat de ton état. Kite m, kite m fini sa, Madam Alexandre, silvouplè. Nou siyen akò sa a paske pou nou, aprè asasina Jovenel Moïse, pa gen lòt jan pou te patisipe nan pote solisyon, se nan yon akò politik, nan dyalòg. Ò, jodi a, E se trè enpòtan. Tout moun ki sot pase 15 mwa y ap kritike m yo, suivez mon regard, yo tout jodi a, y ap rantre nan pwosesis dyalòg la. Paske il n'y a pas d'autre issue, il n'y a pas d'autre option. Erezman pou peyi a. E sa k fè ke se swa nan non SDP, ke se swa nan non, ke se swa nan non, ke se M ap vin sou sa. Ke se swa nan non SDP, ke se swa nan non Komisyon Dyalòg 11 septanm nan, nou bat bravo. Le fait que, enfin, tout moun konprann qu'il n'y a pas d'autre solution, qu'il n'y a pas d'autre choix, c'est le dialogue qui c'est la seule option. Ou di, m pa t vle tande pawòl dyalòg lè m t anfas Jovenel Moïse. Se vre, fas a Jovenel Moïse, m pa t vle tande pawòl dyalòg. Paske sou Jovenel Moïse, il y a eu le massacre de la Saline. Sou Jovenel Moïse. Non, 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 non. Sou Jovenel Moïse, m ap vini. E ou fè dyalòg la avèk Ariel Henry sou Jovenel, ou te di se Barbecue ki te pwopoze li. Donk Jovenel Moïse pa la, m konprann, men Ariel Henry la, se pa Barbecue ki te pwopoze Jovenel Moïse li. Kiyès ki te di sa? Ou te fè yon deklarasyon konsa, Mèt André Michel. Non, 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 non. M pa janm fou nan vi m. Ou p ap janm jwenn deklarasyon sa a. M pa janm fou nan vi m. M pa janm fou nan vi m, m konn Ariel. M konn Ariel depi 1999, lè m fèk rantre nan politik anndan KID. Lè sa a, Ariel te nan Pampra. Ariel te nan Espace de concertation. Li te lidè, li te dirijan, m potko dirijan. M pa t ap janm di sa sou Ariel. M te toujou gen bòn relasyon pèsonèl avèk Ariel kòm medsen. Pandan tout peryòd batay politik nou, lè nou gen moun ki blese, se kot Ariel nou mennen yo. M pa t ap janm di sa sou Ariel. Atansyon. Mwen te di, alò pou m tounen sou Jovenel. Sou Jovenel te gen masak Lasalin. Sou Jovenel te gen Petwo Karibe. E Lakou dè Kont te di Jovenel Moïse li menm patisipe nan vòlè kòb Petwo Karibe. Bon, mwen menm mwen te di. E SDP te di, on prezidan ki nan masak Lasalin, on prezidan Lakou dè kont etabli ki nan koripsyon, ki nan vòlè kòb Petwo Karibe, nou p ap chita avè l, nous avons assumé cette position. Men le 7 jiyè 2021, nou nan yon lòt sik politik. Paske ce président que nous combattions, prezidan sa a ke nou t ap konbat la, li mouri asasine e nou pa t dakò jan yo touye l la. E lè yo fin touye l, Pa gen okenn enstitisyon ki kanpe. Palman disfonksyonèl, lajistis disfonksyonèl. Sèl fason pou soti c'est le dialogue. Alors parce que nous avons prôné le dialogue, parce que nous avons signé l'accord du 11 septembre, yo kalonnen nou, voye kout wòch sou nou. Jodi a, menm moun sa yo, yo di fòk yo rantre nan dyalòg la. Ebyen, felisitasyon! Mwa kòn siye ansanm. Kòman? Repran pou mwen, silteplè. Alò, on relans de kesyon e Barbecue a, e byen ke la, e n gen plizyè mesaj ki ap vin jwenn nou k ap fè e rapèl ke ou te di e se Barbecue ki te pwopoze Jovenel Moïse Ariel Henry, sa ou demanti? Ou demanti sa? Wi, ou di a aucun moment il n'était pas question, men par la suite. Ce message n'existe pas. Ok. Se klè. Men par la suite, nou kwè nan yon deklarasyon ou ta pral fè nan mikwo jounalis, ou te admèt ke si Ariel Henry la, se paske se entènasyonal la ki vle l la, non? Men bien sûr. Wi. Wi. Men kòman ou kapab soutni yon moun ke ou konnen se entènasyonal la k vle l, alòske ou se avoka pèp k ap defann enterè pèp? On moun entènasyonal la soutni, on moun entènasyonal la ap soutni l, pa nan enterè pèp, Mèt André Michel. An nou plis serye nan sa n ap fè. Nou trè serye la. An nou plis serye. Men sa m te di. Lè Jovenel Moïse mouri, egzekite, Claude Joseph était au pouvoir. Et Claude Joseph ne voulait pas remettre le pouvoir à Ariel Henry. C'est la vérité. Pour accéder à la primature, pour prendre ses fonctions, c'est la vérité historique, Ariel Henry bénéficiait du support de la communauté internationale. Mentnan, sa moun di paske Ariel Henry benefisye sipò entènasyonal, fòk moun pa t sipòte l, sa se yon plezantri. Ceci est tellement vrai, jodi a, jodi a, nou tout n ap mande kominote entènasyonal la vin ede nou konbat gang, konbat ensekirite. Wi, paske gouvènman w la pa kapab. Non, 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 paske le pays ne peut pas. Le pays ne peut pas. Paske se yon peyi PHTK gangsterize, PHTK kraze. Sa vle di kisa fò n dakò jodi a, tout sa pou nou fè an Ayiti, se la kominote entènasyonal ki bay yon sipò. Menm pou nou peye anplwaye, se la kominote entènasyonal ki bay sipò nan bidjè. Tout sa pou nou fè, se la kominote entènasyonal. Kiyès k ap fòme polisye pou nou? La kominote entènasyonal. Kiyès k ap ede yo kondwi blende nou sot achte o Kanada yo? Se la kominote entènasyonal. Wi, men, Mèt André Michel. Cela veut dire quoi? Cela veut dire quoi? Aujourd'hui, la communauté internationale, c'est une réalité. Mèt André Michel, se menm kominote entènasyonal sa a, avan sou Jovenel Moïse, lè yo fè yon deklarasyon ki an favè de Jovenel Moïse, nou te konn trete, nou konn kalifye de enjerans. Kòman? Se menm kominote entènasyonal sa a, sou Jovenel Moïse, lè yo te konn pran yon pozisyon an favè administrasyon Jovenel Moïse lan, nan entèvansyon nou, nou te konn kalifye de enjerans, ke yo pa respekte souverènte Ayiti. An nou serye. Mwen sot di w poukisa nou te chwazi, avèk la pli grand rigueur et peut-être avec la plus grande agressivité, gen moun ki menm di nou te twò agresif, mwen sot di w poukisa nou te chwazi konbat Jovenel Moïse sans aucune concession. Il y a eu le massacre de la Saline, il y a eu le Men gen masak sou Ariel Henry tou, gen masak ki fèt Laplèn, gen plizyè masak ki fèt sou Ariel Henry tou. De quoi nous parlons? An nou pa jwe, an nou pa jwe, Madam Alexandre. Non, men nou pa jwe, Mèt André Michel. Non, m ap fè yon rapèl. Se pa jwe, m ap fè yon rapèl. Sou Ariel Henry gen masak tou, gen masak ki fèt Laplèn, gen plizyè masak ki fèt sou Site Solèy. De quoi nous parlons? Nou pa jwe la, n ap fè de rapèl. Mais de quoi nous parlons? Nous parlons de massacre d'État. C'est-à-dire, n ap fè de masak Lasalin, un massacre qui a été planifié par un pouvoir politique. E n ap pale de sitiyasyon de vyolans ki gen nan de katye, kote gen de domaj kolateral, gen de moun ki mouri. Pa gen okenn, pa gen okenn òganizasyon. Tande, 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 tande. Sa vle di depi yon moun sou pouvwa, gon moun ki sot nan lari al mouri, fòk moun nan kite pouvwa a. Se pa de sa ke nou parlons. Non, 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 non. Tande, non, non. Se Jovenel ki tiye yo. Yo ka di de menm pou Ariel Henry tou. Non, non, tande, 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 il faut clarifier. Sou Jovenel Moïse, lè nou te pale de massacre de la Saline, et ceci a été documenté. Maintenant, si kounye a, gang Jovenel Moïse yo, mete nan peyi a. Y ap kontinye fè vyolans paske Ariel o pouvwa, men sa pa vle di se Ariel ki voye yo tiye moun. Poko gen anyen dokimante ki montre ke se Ariel ki voye masakre moun. Sa pa egziste. Ce n'est pas la même chose, c'est le jour et la nuit. Il faut être sérieux. Konbyen masak ki te fèt sou Jovenel Moïse apa Lasalin? Kiyès? Konbyen masak konsa ki te fèt sou Jovenel? Masak d'État. Sou Jovenel? Sou Jovenel, il y a eu plusieurs massacres d'État. Pa egzanp? Il y a eu le massacre de la Saline, premye. Te gen yon masak ki te fèt Site Solèy. La ankò, se te yon masak d'État. Hein? Site Solèy? Wi, te gen yon masak. Ou di Lasalin tou, Mèt André Michel? Lasalin. Ou di Lasalin? Wi, Lasalin. Il y a eu le massacre de la Saline, il y a eu un massacre, je crois, à Cité Soleil, mais c'était des massacres d'État. Voilà. Masak Kafou Fèy, ke gang Ti Je te touye, epi nou di se masak d'État. Se ansanm masak sa yo. Bon, m pa pale de gang Ti Je. Non, m pa pale de Ti Je mwen menm. M pa konsidere bagay Ti Je la kòm masak d'État. Pou di m konbyen masak ki te fèt sou Non, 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 non. Le mas, non, m pa pral di konbyen masak ki genyen, 50 masak, m pa oblije retni tout. Mais je te parle d'un massacre emblématique, le massacre de la Saline, qui a été un massacre d'État planifié, exécuté par le pouvoir. Et de ça que nous parlons. La justice deja triyonfe, deja tranche sou sa. La justice n'a pas encore tranché. Nous connaissons ce que ça prend pour qu'il y ait un procès. Comment? Non, m di se de akizasyon kanmenm. M ka dakò di se des accusations puisque poko gon pwosè. Men se dokimante. Te gon slogan. Dokimante. Dokimante pa kiyès? Dokimante pa des journalistes étrangers, documenté par toutes les organisations de droits humains. Se pa youn non. Paske ou gen youn gen dwa fè yon rapò sou ou paske l pa renmen fòm tèt ou. Anpil nan yo te anfas Jovenel Moïse tou egalman. Non, men mwen di w, non, mwen di w tande, men tout pa ta ka oblije anfas li. Si nou pran le massacre de la Saline, si w pran tout rapò ki fèt yo, se de rapò ki di trè klèman, se de masak deta. Se pa yon moun ki pa renmen yon moun ki fè yon rapò sou ou non, paske gen sa tou nan bagay dwa imen an. Bref, il faut pas mélanger les serviettes et les torchons, mes chers amis. Wè, Mèt André Michel, e m espere ke ou p ap entèprete sa kòm yon jwèt, men piske la n ap fè rapèl, tan pou Jovenel Moïse ta prezidan jan yo vle l la, nou ta pito redui peyi a an sann, Jovenel Moïse se yon ti vagabon, nenpòt kote n kwaze l, fout l yon souflèt. Sa se deklarasyon, jiskaske w ta pral fè elòj pou barikad la w di ke se te avni jèn yo. Deklarasyon sa yo ap swiv ou jodi a, Mèt André Michel, piske gen de moun ki jiskaprezan ap di malere pa nan fèt. Èske w regrèt seri de deklarasyon sa yo oubyen si l ta vini jodi a pou fè menm deklarasyon sa yo, w t ap fè l menm jan an? Bon, kontèks politik la chanje. Kontèks politik la chanje. Wi, paske w o pouvwa kounye a. Wi, wi. M pa tande, m pa tande, Kontèks la chanje paske la ou au petit mot des affaires, ou o pouvwa. Non, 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 c'est pas la même chose. Le contexte a changé et il faut être sérieux avec cette interview. Le contexte a changé paske jodi a, nou pa genyen un pouvoir criminel k ap fè des massacres dans les quartiers populaires. Le contexte a changé paske jodi a, menm si w pa renmen gouvènman sa a, ou pa ka etabli ke ou gon gouvènman la k ap benyen nan koripsyon, ke la Cour des comptes ap kouri dèyè yo. Au contraire, au contraire, ce gouvernement est en train de mettre de l'ordre dans la gestion des finances publiques. Et pour preuve, out 2022, gouvènman sot fè yon recette extraordinaire à la douane, yo double la recette de la douane pour la première fois, ça s'est produit dans l'histoire de ce pays. Mais depuis, la douane fermée. Alors, il faut être sérieux. Depuis la douane fermée, recette la double certes, men depi aprè dwàn nan fèmen la, kòman resèt la ye pou kounya la? Dwàn nan fèmen paske, tu vas être d'accord avec moi, les gangs qui ont été mis en place ont pris le contrôle du pays pendant les deux derniers mois. Se yo kraze lopital, se yo kraze tout bagay, yo bloke Varreux, yo bloke tout bagay. E se youn nan rezon ki pouse gouvènman an a solisite lèd entènasyonal pou faire face à la situation sécuritaire et humanitaire. E se sa k fè pèp ayisyen an se yon pèp nasyonalis, men majorite moun yo dakò avèk desizyon sa a paske yo konprann ke pou kont nou, nou pa ka fè fas. Nous avons besoin d'un coup de main de l'étranger. Mèt André Michel, parlant de gouvernement, parlant de gang, nan dènyè entèvansyon ou te fè la, ou te bay Ariel Henry 100 jou fran, pratikman ki fini, wi, 100 jou, wi, pratikman ki fini nan mwa d'oktòb la. E ki avanse ki fèt depi lò? Ou gen satisfaksyon? Ou toujou fè pati de akò 11 septanm la? Nous avons signé l'accord du 11 septembre. Nous restons encore attachés à l'accord du 11 septembre. Nou fè pati de komisyon de negosyasyon akò 11 septanm nan. E nou enplike nan tout diskisyon, nan tout negosyasyon k ap fèt avèk lòt aktè politik yo pou nou jwenn yon konsansis ki pli laj dan lenterè nasyonal, paske se la sèl wout, se la sèl opsyon. Mentnan, ou di, mwen te di, se pa yon deklarasyon m te fè, gon nòt piblik ki te siyen. Nòt sa a te pote la signature de Ricard Pierre, de madam Marjorie Michel et de moi-même. E nòt la te di trè klèman ke nou bay gouvènman 100 jou pou li akonpli yon ansanm de fòmalite. Nòt sa a te siyen, nòt sa a te siyen nan ki mwa? Nan mwa out. Vwala ke nou konstate li, on n'est plus dans les conditions normales de température et de pression. Paske depi septanm, pase nan oktòb, ce sont les chefs de gang manipulés par celles et ceux qui refusent de payer la douane, manipulés par des politiciens qui ont pris le contrôle du pays et qui ont tout cassé. Si ou t ap fè yon evalyasyon ou menm kòm jounalis, ou te di ou bay gouvènman an nan mwa out 100 jou pou l fè yon ansanm de bagay. Men aprè sa k pase nan septanm, aprè sa k pase nan oktòb, èske w t ap konsidere menm 100 jou sa a? M t ap demisyone. Paske 100 jou an pa, ou, non men, 100 jou, sitou sou le plan sekirite, pa gen anyen k fèt, okontrè nou regrese. M t ap demisyone, m t ap sòti nan akò a, si m te nan plas ou. Non, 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 fò nou metodik, fò n metodik, fò n metodik. Non, m konprann li pa fasil tou, André Michel. Non, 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 fò n metodik. Si mwen di, si nou, an out, nou di nou bay gouvènman an 100 jou pou l fè konsèy elektoral, nou ba l 100 jou pou l jwenn yon konsansis politik pli laj, nou ba l 100 jou pou l kreye kondisyon sekiritè nan peyi a, nou ba l 100 jou pou yo adrese yon ansanm de pwoblèm. Alòske nan 100 jou sa a, gen plis pase 60 jou ladan l, se gang ki pran peyi a, k ap tiye moun, k ap bloke gaz, k ap bloke lopital. Ebyen, mezanmi, ou pa ta kapab di ou pral jije sou baz 100 jou a. Sa pa t ap gen okenn sans. Men kiyès ki genyen pouvwa a nan men l, ki genyen enstitisyon yo nan men li? Se pouvwa a ankò. Se menm bagay la. E se menm pouvwa sa nou bay 100 jou. Kiyès ki genyen ki pa respekte, Non, men se Leta a nan men kiyès li ye? Non, men de kisa w ap pale? Lè w ap pale de Leta. Non, men, non, talè, talè, Mèt André Michel, lè w di m ke Non, men m dakò, wi, gang pran katye yo, gang ap fè sesi, men se nou nan nivo pouvwa a ki genyen responsablite pou konbat gang yo. Mais je suis d'accord, je suis d'accord. Mais vous parlez de l'État. Vous parlez de l'État haïtien. Vous parlez d'un Leta ke yo pratikman kraze. Ou pale de yon Leta ke moun k ap dirije l yo gangsterize pandan les 10 dernières années. Ou pale de yon Leta ki pa an mezi pou l peye kòrèkteman les agents de l'ordre. E moun ki la yo te vin fè kisa? Non, non, tande, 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 Yo te vin fè kisa? Vin anpile oubyen vin solisyone pwoblèm yo? Non, n ap vin sou, n ap vin sou sa, n ap vin, tande. Vin anpile oubyen vin solisyone pwoblèm yo? Non, n ap vin sou, n ap vin sou sa, n ap vin sou sa. Ou pale de yon Leta ki gen tout kalite pwoblèm. Ou pale de yon Leta, gen de kote menm papye yo pa ka achte. Ou pale de yon Leta ki pa ka peye anplwaye. Ou pale de yon Leta ki dekapitalize. Se de sa n ap pale. E Leta sa a, se yon Leta pou nou refè. E le premye pa vers la reconstruction de cet État, premye travay pou n fè pou nou refè Leta a, se pou nou kanpe enstitisyon e fò nou met lòd pou Leta gen kòb nan men l. E se travay sa a, wi, ki kòmanse fèt nan dwàn nan, ki pwovoke tout sa k sot pwovoke nan peyi a. Alò, alò, mes chers amis, alò, mes chers amis, w ap dakò avèk mwen, ou pa ta kapab di mwen, pwoblèm Leta te genyen depi plis pase 200 zan, pou yo ta gentan rezoud li nan 12 mwa. Ou pa ta ka di sa, m konnen, e nou se de moun de bòn fwa, nou konnen sou Jovenel te rezoud yo. E poutan se Jovenel ki kraze peyi a pandan 17 lane sa yo ak tout Martelly. Non, non, se pa, non, non, se pa, non, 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 non. Ou pa t janm mande Jovenel Moïse pou l rezoud tout pwoblèm. Ayiti c'est un pays malade. Lè yon moun pran l, ou gen responsabilite pou jere li, gon metòd, gon jan pou jere l. Sa vle di kisa? M pa t ap janm mande Jovenel oubyen Martelly pou yo te bay tout moun travay nan peyi a, mezanmi, m pa ta ka mande yo sa. M pa ta ka mande yo pou yo te gentan konstwi yon fòs de polis ki kapab garanti sekirite peyi a totalman, m pa t ap janm ka fè sa. Mèt André Michel. Men qu'est-ce qu'ils ont fait? Qu'est-ce qu'ils ont fait? Qu'est-ce qu'ils ont fait? Olye yo fè efò pou yo amelyore sitiyasyon an, ni ou menm, ni mwen menm, ni popilasyon an konstate, pandan 10 an yo sot pase sou pouvwa, yo agrave l. E la osi, gen responsabilite kominote entènasyonal la. Paske an 2010, te gen posibilite pou Ayiti te pran yon lòt wout avèk Madam Mirlande Hyppolite Manigat. Se yo menm ki vini, ki ekate Jude Célestin, apre sa ki enpoze Michel Martelly. Ce que nous vivons aujourd'hui, c'est aussi le bilan de la communauté internationale. Epi se menm kominote entènasyonal sa nou aksepte pou vin la, pou voye fòs zame, fòs polis yo, pou vin ban nou sekirite? Bon, malerezman. M on ti jan konfiz la. Sa, kòman ou di? M on ti jan konfiz. Ou pa bezwen konfiz. Pa gen konfizyon. Se la reyalite. La reyalite, la reyalite, la reyalite, la reyalite aujourd'hui, c'est que se vre nou rekonèt sèt kominote entènasyonal li gen yon responsabilite nan sitiyasyon katastwofik nou ye jodi a, men nou rekonèt tou sitiyasyon sekiritè peyi a. Batay pou nou mennen pou nou kraze gang yo, e kit ou Desalin, kit ou pa Desalin, fò nou rekonèt nou pa ka fè l pou kò nou, il nous faut un coup de main de l'étranger. E se pa etranje yo sèlman ki kraze peyi a. M di yo gen yon responsabilite. Men se moun ki te ozafè yo ki kraze peyi a. Moun ki t ap dirije peyi yo, se yo ki kraze l. Il faut faire le bilan avec. Menm jan avèk nou menm ki la, nou gen part de responsabilité nou tou. M panse ke quand le moment sera venu, nous ferons face à notre bilan. Même si personnellement, je ne fais pas partie du gouvernement, mais mon organisation politique, le SDP, est représentée au gouvernement à travers monsieur Ricard Pierre. Nou menm tou ki la, gon lè k ap vini, n ap gen pou nou fè fas a bilan nou. Evidamman, e m toujou di li, gen anpil efò pou gouvènman fè. Efò ki fèt yo pa sifizan. E ogmant, en? Gen efò k fèt. Nan ki nivo? 3 mwa n pa gen gaz, jiska mwa, nou nan mwa de novanm, lekòl poko janm ouvè. Il y a des efforts. An ben dakò, m ap site kèlke pou ou. Wi. Gen des efforts extraordinaires ki fèt au niveau de la douane pou ogmante les recettes de l'État. Jiska prezan, ladwàn, wi. Gen des efforts ki fèt dans la lutte. Bon, sou kesyon ladwàn nan, ou konnen tou gen de moun ki gen konntenè yo k la prèske 6 mwa ki poko ka dedwane. Ou konn sa tou? Poukisa yo pa dedwane? Paske yo, sa k fè, qu'est-ce qui se passe? Ah, ou pa konnen? Non, qu'est-ce qui se passe? M ta renmen konn poukisa. M ta renmen w al mande pou nou tou. Non, m pa konnen ki rezon ki fè gen ekip moun la k ap plenyen paske yo gen konntenè yo ladwàn ke yo pa ka dedwane. Je ne suis pas au courant, m pa okouran de pwoblèm sa a. Nou konnen gen efò ki fèt pou ogmante, ann pa ede efò. Nou konnen gen efò ki fèt nan batay kont trafik zam. Nou konnen gen efò ki fèt nan peyi a pou ogmante salè anplwaye leta jiska 49 pousan. Nou konnen gen efò ki fèt, e pou mwen se trè enpòtan pou rajeunir l'administration publique. Se 16 000 anplwaye leta ki sipoze ale a la retrèt, se yon peryòd pou pouvoir faire place aux jeunes. Se dè efò ki fèt men ki ensifizan pa rapò a sitiyasyon peyi a. Gen anpil kòb ki depanse pou bay lapolis mwayen, 12 milyon dola ameriken achte blende, men la ankò ce n'est pas suffisant. Peyi a malad. Kisa sa di w nou nan mwa de novanm jiska prezan lekòl poko ouvè? Bèl kesyon. Lè nou t ap fè peyi lòk sou Jovenel Moïse, mwen menm mwen se pitit lekòl ayisyen. Je suis le produit de l'école haïtienne. Gon kote nou rive e m te pran yon responsabilite ekstraòdinè. M te santi timoun yo ap pèdi ane lekòl la. M fè yon deklarasyon, m fè yon tweet. Mwen di, nou pa gen dwa kite Jovenel Moïse fè pitit pèp la pèdi ane lekòl la. Lekòl la, fòk li ouvri. Ann fè manifestasyon vandredi, ann fè manifestasyon samdi, ann fè manifestasyon dimanch, m di ann fè manifestasyon nan nwit pou nou kapab pèmèt pitit pèp la ale lekòl. Lè sa a, lidè politik ki pa zanmi avèk koze lekòl, nèg yo rachonnen poto. Jodi ankò, mwen di l, menm si nou gen de peryòd de rivalite politik, men an nou pèmèt lekòl la ouvri. Evidaman, gen de bòn nouvèl. Bòn nouvèl, se ke on est en train de prendre des dispositions pour que le plus vite possible lekòl la ouvri. Men efektivman, gon reta. Yo pral voye gaz un peu partout à travers le pays e avèk sa, lekòl la kapab ouvri. Nou te toujou ap plede pou sa. M dakò avè w, se yon mankman paske timoun yo pa gen dwa pèdi yon jou de klas. Men fò nou dakò tou, e avan lontan fò nou siyen yon pak politik nan peyi a tou. Fò n siyen yon pak politik, kèlkeswa moun ki rive sou pouvwa a, gen de bagay ki sakre, fò n pa pètibe yo, kesyon lekòl. Fò nou chanje notre manière de faire de la politique. Il y a eu un accord politique de ce genre en République dominicaine entre les différentes fractions politiques, yo antann yo pou yo garanti stabilite nan peyi a. Il faut le faire. Mèt André Michel, lòk n ap pale la, se yon lòk de plizyè mwa, e men gon enkoyerans e la, yon moun ki kwè nan lekòl jodi a, epi ou t ap di jèn yo barikad se avni yo, m pa fin konprann sa. M pral reponn ou kesyon sa a. Barikad se avni. L'expression prendre les barricades, c'est une expression qui a été utilisée dans le cadre du mouvement de mai 1968. Et c'est une expression qui a été utilisée par des professeurs d'université, par des étudiants. E pa t moun ki pa t al lekòl non ki te itilize ekspresyon an. Prendre les barricades vle di descendre dans les rues pour manifester votre désaccord. Prendre les barricades veut dire dresser les barricades pour contester ce que vous refusez. Se sa l vle di, se pa nan sans. Men se koulye a n ap eksplike sa, men avan se pa t konsa, se pa t sa l te ye. Non, men erezman, erezman, erezman Radyo Karayib la pou sa, nou gen yon gwo radyo, depi nou ban m mikwo a, m ap eksplike li. Sa di ke lè w nan yon konba politik, lè w nan yon konba politik, ou nan yon dinamik dajitasyon, genyen des méthodes de lutte, et ça se fait dans tous les pays du monde. Si, alò, si gen mouvman an Frans, mouvman sosyal Ozetazini, an Almay, un peu partout, w ap wè moun yo mete barikad la. Parce que la barricade est associée à la lutte sociale. E se pa sèlman an Ayiti, se mondyal. Antouka, se pa t konsa e moun ki te viv li nan epòk la te konprann li, e jiska resaman, m wè gen yon pakèt moun lè y ap pale avèk ou ou de ou, yo toujou ap retounen sou sa. Alò, nan stil pwovokatè ke w genyen, yo konnen de ou, Mèt André Michel, m sonje nan debi administrasyon Ariel Henry a, ou te di nou 5 a 0. Donk, jodi a, genyen de pwogrè ou di ki fèt. Konbyen skò a ye? Gen anpil pwogrè ki fèt, men kòm match la ap kontinye e kòm match la jèn toujou, e an nou tann. Paske m pwefè di nan konn spò byen. Gen anpil pwogrè. Hein? Gen anpil pwogrè ki fèt. Sa vle di nou kapab yon 7 a 0 kounye a la. Mwen di, non, non, lè m di gen anpil pwogrè, m sot di gen kèk pwogrè ki fèt, gen kèk bagay ki merite. Mwen pa fè gòl. Gen kèk bagay ki merite kritike. Pa egzanp, m toujou kritike le fèt ke jiska prezan premye minis lan. Ou pa fè gòl. Tande, tande, tande. Ou poko, match poko fini, ou pa kab di si m fè gòl, si m pa fè gòl. Si w te 5 a 0. Skò final la, se pa 5 a 0 l ta dwe ye kanmenm. De tout fason, de tout fason, match la jèn. Men mwen kwè gen anpil bagay pou gouvènman an fè. M kwè sa, m kwè fòk gen anpil chanjman ki fèt nan administrasyon piblik la, nan kolektivite teritoryal, nan delegasyon, nan vis delegasyon. M kwè ke fòk gon politik de priz an chay dè katye, fòk gon pwogram dapezman sosyal ki egzekite nan tout peyi a. M kwè ke fò lajistis pran responsabilite l pa rapò yon bann dezòd ki sot fèt nan peyi a. Alò, e pwogrè sa yo poko fèt e le premye minis dwa asime sè responsabilite. Men tou kont fè, match la jèn, konprann, e pa Chrisnel Lamour ki ap fè entèvyou a, nou gen dwa se a la dènyè minit ekip la pral make. An nou pa antisipe. M te poze w kesyon toutalè a sou deklarasyon w te konn ap fè avan yo, e yonn nan deklarasyon ou pozisyon ke w te genyen, se te mande kote lajan Petro Caribe a pase. E ou di se kontèks yo chanje, èske se kontèks yo efektivman chanje jodi a ki fè Ou pa janm pale de sa ankò, Mèt André Michel. Nou toujou konsidere Petwokaribe, reyalizasyon pwosè Petwokaribe kòm yon egzijans pou peyi a. Dayè, mon cher ami, dans l'accord du 11 septembre 2021, nous avons très clairement mentionné le dossier Petro-Caribe. Cependant, gon pwoblèm. E se sa k fè mwen di nou, mwen di avèk pèp ayisyen an, ke kriz politik n ap viv jodi a, se kriz politik ki pi grav. Lè nou di pwosè Petro-Caribe, kiyès ki pou fè pwosè yo? Se lajistis. Oke? Dosye a devan lajistis. Men lajistis bloke! La justice est dysfonctionnelle. Le CSPJ est dysfonctionnel. Tout dosye ki devan lajistis, dosye masak Lasalin nou t ap pale a, dosye masak Site Solèy, tout lòt dosye yo an soufrans, les dossiers n'avancent pas. Men m rete kwè, dosye Petro Caribe a se yon dosye enpòtan. Non sèlman fò nou fèt paske y a eu des actes de corruption, men fò nou fèt tou pou nou kapab bay leson, pou de tèl sòt ke lòt jenerasyon k ap vin dirije peyi a, yo konnen lajan Leta se pa chwal papa. Sur le plan symbolique, il faut faire ce procès. Nan yon mwa ankò, se pral fèt fen dane yo, se yon peyi fème. Ane sa ankò, malere pa nan fèt. Bon, mwen menm lè m di malere pa nan fèt, m toujou kwè ke yon moun ki leve maten, e se konviksyon pa mwen, yon moun ki leve maten, e ou gen de twa pitit ou k ap gade w nan je, ou pa ka kase moso pen ba yo, ou pa ka ba yo yon tas kafe, ou pa ka fete. Yon moun ki rete lakay ou, pitit ou pa ka al lekòl, ou pa ka fete. Yon moun k ap gade, soulye pitit ou chire, ou pa ka achte l, ou pa ka fete. Yon moun ki gade w pa ka peye kay ou, ou pa ka fete. Men fò nou batay pou yon lè tout moun kapab fete. Lè nou di moun yo pa nan fèt la, paske nou konstate mizè a fè yo pa ka fete. Men fò nou batay, fò nou konstwi yon peyi, yon lè pou nou kapab fete. Ane sa a? Bon, mwen m pa kwè yo pral vrèman nan fèt. Men mwen espere, wi, m pa pral bay manti. Ou konnen m se yon nèg ki responsab. Bon, ane sa l pi rèd ankò. Men sa m espere. Ou pa kwè l pi rèd? Ou pa kwè l pi rèd? Men sa m espere. Ou kwè l amelyore oubyen l pi rèd? Men sa m espere. Men sa m espere. Non, mwen panse ke avèk dega ki sot fèt nan peyi a nan 2 dènye mwa yo, ekonomi peyi a pran yon gwo kou. Peyi a vin plis apovri, mouvman Bwa Kale, mouvman mesye gang yo. Men mwen kwè, men mwen kwè, se pou gouvènman an, se pou gouvènman an mete an plas, egzekite yon vaste pwogram dapezman sosyal ki pou pèmèt moun yo kapab rale yon souf nan peyi a, nan katye popilè yo, e petèt lè sa a moun yo a fè yon ti fete, y a bwè yon mabi. Ou panse yo ka fete avèk pri gaz lan ki ogmante, pri pwodui premyè nesesite yo ki tèt nèg? Ou panse gen mwayen pou sa? Bon, se sa m di w. Mwen sot di ou, si gon vaste pwogram dapezman sosyal ki egzekite nan peyi a, si gouvènman jisteman itilize kòb li pran sou gaz la pou li desann on pati al jwenn popilasyon an, kreye travay nan katye yo, menm si bagay la difisil, mwen panse ke yo kapab sekwe kò yo. Yo ka fete. Gen 2 relans. Ok. E sou menm kesyon sa a oubyen? Sou kesyon lekòl la. A wi, ann ale non. Wi, sou kesyon lekòl la, Mèt André Michel, m sonje te gen yon epòk nou te konn fè manifestasyon lannuit, se pou nou te di ke se pou fasilite lekòl la fonksyone, alòske gen enfòmasyon ki te fè kwè se yon gwo potanta nan sektè prive a ki ta bay yon kòb pou debloke lari an, se sa k fè manifestasyon te konn fèt lannuit. Bon, mwen di ke epòk sa a nou te di n ap fè manifestasyon vandredi, samdi, dimanch e menm nannuit pou fasilite lekòl la reprann. Men, ou konnen lè w nan politik, advèsè w jwenn lòt bagay yo di. Advèsè w di se yon kòb ou pran, se yon kòb ou fè. Men alaverite, Oh non, se pa t advèsè nou, se menm moun ki te nan sektè pa nou an ki fè revelasyon. Donk se pa t yon kesyon advèsè, se pa nan pouvwa a revelasyon sa a te soti. Donk se yon moun ki te avèk nou, wi, nan lari a menm, ki te nan lòk la. Je réponds à cette question avec la plus grande précision. Mwen menm, André Michel, m pa janm konnen gen kòb ki te bay pou kraze. Mwen pa janm konn sa, mwen pa janm okouran. M pa janm viv sa.